Cheri, ou pran ti kouche la? Poze m cheri, m relax mwen la. W ap kole kò w. Ah, pa tèlman non. Pa son kalkil. Ou konnen m gen rezon wi, m te chita pale. E wi. Pale non cheri. Cheri, ou konnen Irina sot poze m yon kesyon la. E wi cheri, sa l di w la? Li mande m kòman yo viv avè m nan travay la, si yo byen viv avè m. Bon, m pa ba l verite a non. Bon, ou konnen cheri, lè verite pa ka kache timoun nan. A nenpòt kèl moman ou kache l verite a, demen si sa ka vin yon echèk pou li nan lavi l. Jis, lè ke ou ba timoun nan verite, l ap wè ke tout sa w ap fè yo se pou li, tout sakrifis ke w ap fè yo, mizè w ap pase yo se pou li. Jis, se kèk bagay ou ka esplike l demen pou l konnen ki kote w te sòti avè l, ki mete l kote l ye jodi a, ou konprann? Li wè verite ou pa sipoze kache timoun nan li. Wi, m konn sa, men afè m pa ba l verite a. Ou konnen Irina fèk antre nan lekòl la, nan kou a. Fò l, e si m al ba l verite a kounya, li ka fè bak. Li ka pa enterese de sa, sa ka ba l pwoblèm. Jis, m pa ba l verite a. Sa w di a m ka eseye konprann tou. Men, pa bliye Irina gran timoun. Jis lè ke ou di l yon bagay, l ap eseye konprann plis. Sa ka pèmèt ke li reyisi nan sa l ap aprann nan pi byen. Ebyen, cheri, m ap gentan ba l verite a. Ebyen, dakò cheri, sa enpòtan. Sa k pase menm? Ou pa pral travay jodi a? Non, m pa al travay jodi a non. Depi maten, m pa santi kò m. M pa al travay. Men e kounya, tout bagay oke? Bon, m pa tèlman fin nòmal non. M ap fè efò, konsa konsa. Chaje. Men sa w santi k ap fè w mal la menm? Bon, tout kò m kraze nèt. Fatig? Fatig konnen. Lè w nan travay la, ou pa pran poz ditou. Tèt chaje wi cheri. Ay. Men dakò cheri, m pral fè yon bagay devan la. Ok bebe. Ok bebe. Bondye, m pa konn kilè pou m jwenn yon ti travay la pou madanm nan manyen fon repoze. Poutan se madanm nan, madanm nan chak jou mwen k ap. Oh Letènèl, di yon mo pou mwen. Men m konnen pa gen lapriyè ki pa gen amèn, yon jou m ap delivre kanmenm. M kwè nan sa. Kounya ou menm nan, ou pa leve pòt la, ou frape pou al ouvè l. Ebyen ok. Mwen pou te di w sa tou. Bonswa. Bonswa. Kate wi, bonswa. Kate, yon demwazèl k ap mande pou ou wi. Mwen pa fè l antre kite l deyò a. Waw! Wouw ma chérie! Kòman ye kòkòt? Trè byen, e ou menm? Anfòm wi, anfòm. Vin chita non ma chérie. Bon, pa wè m gen zanmi m nan pou ban m salon an? Ebyen ok Kate. Mwen pou te di w sa tou. Ey! Epi menm ou t ap pale m nan? E li menm menm wi pitit. Ey! Kounye a, kijan w ap boule avè l nan kay la la? Ah! M panse fò w ta gentan wè fason m pale ansanm avè l la la. Ebyen, li mache sou lòd ou? Ban l fè yon ti doul, m pa konn si se devan l ap ban mwen. M ta swete l ta mache sou lòd ou, sinon bagay yo p ap dous pou li non si l pa mache sou lòd ou. Pa okipe l. Mwen, Isnè tèlman tolere l, anfen. Kisa? Anfen, tou lè de mache SS. Hey! E an palan de sa, kote l? M panse l nan chanm li wi. M pa rayi l non. Waw! Sa vle di, w vin pou yon bèl sè? M jis di w m pa rayi l, Kate. Men w pa rayi l, ou pran ti fiziye pou li? Li pa gen mennaj? Non. Ah bon, m ta swete li pa genyen vrèman. Waw! E sa di, an w ap vin la tou sou kay di vye manzè? Oh, bon konnen kounye a e 3 bagay m gen pou m jere nan kay la. Se ou menm, epi manzè m ap ede w jere tou, e answit, ou konnen. Waw! Mon Dye, yon bèl nouvèl. Jan jounen m nan kòmanse la. Oh, ou konnen depi m la, jounen ou pa ka pase mal. M la. Anben, ede w jere? Si w ta fè sa pou mwen, li t ap mye. Oh, kounye a w fè yon ti devye tout nanm la wi. Paske w konnen m pa tèlman gen bèl nan lis non. Ah, epi kounye a w oblije fè sa pou mwen, w oblije gen bèl lè avè l pou w ka Jere m nan fason ke m bezwen an. Ok, kòm w ap ede m jere manzè epi m a ede w jere Listè. Ou wè ou vin la m ba w fon tèlman zen yo twò anpil wi. Ah, pa enkyete w ma chère, m pa twò enterese avèk anyen non. Ban m yon ti dlo. Nia? Wi? Ou pa tande zanmi m nan mande dlo pou al pran dlo a ba li? M pa kapab non. Kòman ou pa kapab la? Kote w chita bouda w kole, ou pa ka al pran l ba li tou menm? M pa konprann sa w di m la! Sa w tande a wi. Ok, ou mèt kite sa. Poze w. Cheri, ou mèt kite sa. E twò dou m twò dou ansanm avè w wi. M ap montre w sa. Ou mèt bay sa vag cheri, ou mèt kite sa, m pa t twò swaf, ok? Non m pa ka di l leve al pran dlo ba w pou l chita la. Ok, m pa t twò swaf. Lè fini l pèmèt ankò wi, l ap pran bon repons. Li gen pou se nan pansyon l vin isi a. M ap bay manzè yon ti chans toujou, ok? Men m konnen m ka ede w jere. Mwen pa gen pansyon isi a non mwen menm. Si te gen pansyon l ta nan lòt kote. Pou kounye a ou mèt kite sa, ok? Kòm ou pale, ok. Aprè sa e pa m pa t janm wè w. Ah, m la pitit, m la. Ou konnen, m pa mache. Kounye a fò w vin la pi souvan, ou konnen e de bagay n ap jere. Wi. E m pa ka jere w pou kont mwen. Ou pa la, apa l pa janm sòti. Li gen ap dòmi. Konnen, si m te gen bèl ansanm avè l, m ta rele l, men m pa gen bèl ansanm avè l. Ok, pwochèn fwa m vin la, m pa ta swete l konsa non. Non cheri, oh, kounye a yon lòt kalkil la wi. Ok, paske ou konnen fò m wè l kounye a. Ok, m pa oblije di w ansanm avè l pou m ka jere sa. Dakò, ebyen, m ap kite w wi cheri. Ou gentan ale? Anben ok, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ok, m al ouvè pou ou. Ciao ma chérie. Kòman ou ye? M anfòm, bebe. Sa k ap fèt menm? M anfòm, bebe. E pa ou k ap netwaye bwa menm kot sèvant lan? Li pa vini? Non, m pa wè l non. Oh, jodi an fè 3 jou li pa vini, sa k pase li pa rele w? Li dwe malad, m pa konn. M panse ke menm lè li ta malad li t ap rele w paske l gen nimewo isi a, pa vre? Wi. Ou pa eseye rele l tou? M pa konnen. M bezwen w, mwen pa nan de sa. E mwen ebyen, pale avè m non cheri. Cheri, sa w panse si n t al abite nan kay pa nou? Paske ti lajan n ap peye kay la, nou ta fè ekonomi avè l, paske n gen 3 timoun sou kont nou kounye a. Bon, sa w di a li enpòtan wi cheri. M panse kanmenm n ap panse sou sa paske vrèman kay la nou pa, zòn sa m pa fin renmen l men n ap oblije al nan kay la paske n fenk al nan fen n ap oblije. M ap pale ak moun yo nan jou nan jou an la pou m fè yo konnen ke mwa k ap vini yo pa bezwen m p ap pran fè ba yo ankò sa w panse. Paske m panse sa wi. Men nou pale avè l kanmenm, dakò? Epi ni tou e sa k fè m ou fè m renmen w plis wi paske w toujou gen bèl konsèy. Bon konsèy. Anben, pa gen pwoblèm non cheri, n ap fè sa. Pa okipe. Men, fin fè travay la. Ok, m la. Sa mesye sa gen lap gade m konsa? Veux-tu ma photo, monsieur? Bien sûr, ma belle. Et pourquoi? Juste pour admirer ta beauté beaucoup plus. Ma beauté? Oui. En passant, puis-je avoir ton numéro? Mon numéro? Et pourquoi faire? Juste pour te parler. Pour me parler de quoi? Et pourquoi tu veux me parler? C'est très simple, ma belle. Parle concernant de toi. Concernant de moi? Bien sûr. D'accord, sans problème. Merci, ma belle. Merci, madame. Madame, je suis pas encore mariée. Je suis Irina. Irina? Enchantée, Irina. Je suis Lisner. Enchantée, Lisner. Ciao. Une prochaine fois. À la prochaine. Cheri, ou konnen nan renmen toujou gen dyalòg? Wè, m konn sa cheri, pale avè m non. Ou konnen nou gen anpil byen, nou plen enterè? Wè, m konn sa, sa k genyen? Pa gen youn nan timoun yo ki konn byen sa yo. Non, yo poko konnen, men m panse yon jou n ap di yo sa kanmenm. Men sa w panse si n ta ba Lisnè dwa sou yo? Bon cheri, chak jou m vin la m jwenn ou kouche an kabann sou do, ou nan yon telefòn w ap tyat. Ou nan ou di w ap priye Bondye pou ede. Kòman w pale de m la? Sa w ap di la cheri? Chak jou m di m sòti al fè travay, m toujou ka jwenn sa la. Kisa w vle pou m fè ankò? Chak jou m vin la m jwenn ou nan kabann nan ou kouche wi avèk yon telefòn nan men w wi w ap ekri wi. E men si m chèche m pa jwenn sipoze. An men sa vle di m pa ka manyen telefòn nan? An men chak jou nan bwa telefòn mwen w ap gade tout mesaj ki moute. Kòman w fè konnen m pa ka gade mesaj ki moute? Se pa menm bagay?